M ap di byenveni avèk chak zanmi, chak fanmi ki deja abòne avèk paj sa yo. Paj Osonn TV 12 lan e paj Natirali Predict Bond lan. Jodi an mwen vini avèk yon videyo pou nou ki vrèman enteresan, ki vrèman enpòtan pou sante nou, menm jan m toujou di nan chak videyo m yo. Videyo sa se yon resèt mwen pote pou nou pou nou kapab trete dyabèt. E pa bliye se pa tout dyabèt ki trete. Rezon gen 3 tip de dyabèt, men jodi m pa vin pale nou de tip de dyabèt sa yo, men m pote yon resèt pou nou pou nou kapab trete dyabèt. Pa bliye si w pat ko abòne a paj lan, abòne. M ap pran ti poz m ap tounen. Mezanmi jan m te di nou an mwen retounen aprè poz lan pou m vin pale nou de resèt sa jodi an. Rezon se yon resèt ki vrèman bon pou nou kapab trete dyabèt. Ebyen kisa wap bezwen pou resèt sa, sèlman wap bezwen fèy mango aprè sa wap bezwen dlo. Epi depi w fin gen bagay sa yo, resèt ou a sanse prè pou w kapab goumen kont dyabèt. Pa bliye mezanmi ou sou paj Osonn TV 12 lan, ou sou paj Natirali Petit Claude lan, si w pat ko abòne, abòne avèk paj lan e pa ezite pataje videyo yo avèk yon zanmi, yon fanmi pou yo kapab vini kòm fan paj nou yo. Rezon resèt sa, w ap bezwen anviwon yon kilo fèy mango, w ap bezwen 2 lit dlo. Epi resèt ou a prèske sanse fin nòmal. W ap kite fèy mango sa bouyi nan dlo an nan yon nivo li k ap rete avèk yon lit edmi. Ebyen lè sa resèt ou a deja prè. Kòman w ap gen pou konsome resèt sa? W ap bwè yon vè le maten, w ap bwè yon vè a midi, w ap bwè yon vè aswè. Sa vle di resèt ou a ok, ebyen ou prè pou goumen kont dyabèt. Videyo sa li pap long jodi an, men mwen panse resèt lan li trè enteresan, l ap enterese w. Ebyen pataje videyo a avèk yon fanmi w, yon zanmi w, swa ke ou konnen ki gen pwoblèm dyabèt. Ebyen yo va eseye resèt sa mwen baw garanti li pap yon mal pou yo. Pa bliye konfrè ki te pote video sa pou nou se Osonn Dorvil sou paj Osonn TV 12 sou paj Naturali Pretty Claude la. Map di mèsi paske ou deja pral gade video e map diw mèsi ankò paske ou pral patajel. E pa bliye se nan fason sa sèlman ou kapab ede nou se lè ou pataje video nou yo. Ebyen pa ezite bay video a yon like nap rekwaze m trè byento pou yon lòt video menm jan m di nou avan. E pa bliye m di nou se souf ki byen aranje sante nou.